Hello tout moun, non pa m se Naomi Siméon. Si sa se premye videyo m ke w gade, kèlkepa sou platfòm nan, m ap kite yon lyen pou ou pou w ka al gade yon lòt videyo entwodiksyon ke mwen te fè pou chèn YouTube sa. Videyo sa, pi lwen ladan nou pral wè yon konpilasyon de yon ansanm de lòt ti videyo, m itilize mo sa anpil, se pa rapò avèk yon restoran ayisyen ke mwen menm mwen te al vizite ki nan zòn Pompano an Florid. Mwen deja ekri yon atik sou li, donk si ou bezwen gen enpresyon de staff la, de manje a, etc., ou kapab al li atik sa sou lòt platfòm mwen, sou sit wèb mwen ki rele lodians.com. Men la sèlman ou pral wè, e apati de ti konpilasyon sa a, kòman anbyans lan te ye, kòman mwen menm mwen te ap bouje anndan. M t ale pou m manje, men m te bouje anpil. Donk, videyo sa a ba nou yon enpresyon de espas la. E ou menm, Naomi? Pran nimewo 4 pou mwen. Nimewo 4 pou ou tou? Kisa nimewo 4 la ye? Nimewo 4 la se chicken. Ok, on 4, on 5. Yo pa ban mizik mwen la la. Yo pa janm ban mizik mwen. Kòman bagay sa rele ankò? E pa yanm non? Yanm, akra. Non, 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 e pa akra. Patat, wi. E pa akra. Non, lòt bagay la. Lam. Lam. Ou vle manje lam fri nan restoran moun yo? Ok, Reginald ap mande lam fri nan restoran moun yo la, m pa konn pou ki rezon. Apre sa, espas la vrèman, li gran, li ayere, li byen bèl. Mwen pa gen anpil moun, sof ke deyò an te yon ti jan fè van, pou yon rezon, pou yon lòt. M grangou, m grangou anpil, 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 anpil. Donk, m ap ret tann manje la, an atandan m ap manje yon ti chalimo. Ay, grangou twòp nan kò m. Ban m wè, gen yon lòt zòn pa dèyè, si m ka al ladan. Espere telefòn nan pa souke. Oh, pou yon rezon, pou yon lòt, gen moun ki vle poste avè m nan videyo. M ap byen pase la, e mwen menm, wi. Oh, m kontan pou ou. Men wi. Apre sa, lòt pati sa ki te. Konnen, se youn nan rezon ki fè m renmen ale kote Ayisyen ye, paske yo vrèman renmen bay plezi, yo bay blag, konprann, gen de slogan lè m pa konnen yo, m byen vin mande yo la. Donk, m parèt nan restoran, m wè l te byen fè nwa, m pa t panse si anndan an t ap anime konsa. Epi rive la, moun yo antre, bon, m pa konnen si se paske youn konn lòt ou pa, men yo vrèman, vrèman, vrèman anime anndan. Ouh! Ou kwè m ka pale anpil, m pa menm konn sa m ap di nan videyo a non, tèlman m grangou. Moun yo renmen vibe mwen lè jan m ap frape pye m. Yo di m konn danse sou beat la. Tande Roody Roodboy. Donk se mesye sa yo k lòt bò a la ki vrèman ap gade m ap danse. Ki danse? Frape pye wi. Epi yo fè m siy, yo di m yo renmen sa. Ah, vrèman se yon bèl eksperyans. Plas la bèl. Gen good vibe. Yeah. Epi moun yo vrèman koutwa tou. Moun k ap sèvi yo, kachyè. Ou konnen, mwen, oh, ok, li bon. Yeah, m panse imaj mwen pa t bon. M pa konnen kòman n ap wè l, kòman l ap parèt sou YouTube la, men antouka, ti plas la enteresan. Donk, m ap ret tann sou fritay mwen an pou m wè konbyen l ap ye, kòman l ap ye. Paske m grangou. Ann wè sa k pase lè telefòn nan sonnen. Lè telefòn nan gentan bay omwen 300 bò tèt mwen la. Tout moun yo okipe. Kilè m ap reponn telefòn nan? Mèt reponn telefòn nan. Ah, m pa konn sa m ta pral di lè moun nan rele paske m pa konnen sa m ta pral di m gen pou m vann. Sinon, petèt m t ap gade meni an, men lè m te antre la te vid. Epi kounye a restoran an gentan plen avèk moun. Genlè mwen menm ki rale yo wi. Se yon moun ki gen bon sant. Answit, m pa t fè sa sou kamera, men m sot pale avèk yonn nan moun yo ki la. Yo di m ke restoran la yon bon ti tan. Pa bliye, mwen menm mwen nouvo an Florid. Donk m pa vrèman konnen kòman bagay yo, I mean, kote tout bagay ayisyen yo ye bò isit lan. Se yon moun ki ban m referans sa jodi a pou m te pase, epi m fè sa. M byen kontan m dekouvri plas la paske li sanble byen enteresan. N ap swiv. Jiskaprezan manje m nan poko vini, m kwè gon bon 10 minit ki pase deja. Ban m mete m sou poz ankò moun yo. M bezwen ajoute yon ji nan òdè m nan silvouplè. Ooh, m pa t wè sa non. Moun yo fè bon ji grenadya, bon ji sitwon. Ke gon moun k ap fè l alamen. M kwè se ti madmwazèl sa ki dèyè m nan. Wè, pa son gwo bouda mwen. Wi, donk se bon jan, yo fè l bon jan fason ayisyen an la. E ou gon moun ki mete pa l nan paswa, talè ban m switch kamera pou nou ka wè. Wè, jan yo konn fè ji nan paswa ayisyen. Reginald, yo rele non. Kot kola? M pa konn si se bon kouwòn Ayiti a sa. Oh, enben kot ji m nan? M tou pa gen ji ankò menm menm. Hein? Èske ji ap vini? Ji grenadya. Non, m pa bwè lèt. Pa chat. Ok. M tèlman grangou m pa ka tann manje yon ti marinad. Reginald menm ap fè yon enspeksyon nan plat li a paske l pa konn si yo ba l ase. Sa e poul la, ok. Papa defo. Oh, m grangou tou wi. Ok. Lè m rive lakay mwen se devore m pral devore fritay sa. Bon. Bon marinad. Non. Fritay la frèt. M pa rele Judith non. Pa ban m manje manje Judith. Non, vin avè m, si te bon, si la. Si li la pou l reponn. Si w te ban m li m t ap pran tou wi. Wi, se site yo site non moun lè manje w la pare. Ki byen fèt. Apre sa w gen ti kwen sa la, si w vin jwe, vin tante chans ou, vin jwe ti aza ou. An atandan m ap tann ji m nan la, se pa yonn nan medam yo k ap fè l, se yon mesye k ap fè ji a pou mwen. Ok, bye bye. Bye bye. Bye. Yon lòt fwa. See you again. See you again. See you again, all right? Ok. All right, all right. Fè m konnen si nou te renmen videyo an, si nou te apresye sa nou te wè a, kite yon jèm, kite yon dwèt anlè pou videyo an, epi answit si nou vizite plas la deja kòmante, Li se yon inisyativ pèsonèl, m pa konn moun yo, m pa konn mèt restoran, se mwen menm ki chwazi fè sa. Donk, si nou ap vizite tou, fè m konnen si nou li atik lan, answit nou gade videyo an, èske sa ba nou yon ide de kòman espas la ye, èske nou menm n ap vin vizite, èske nou pral manje lakay yo. Answit, mwen konnen ke ti konpilasyon an li pa t pafè paske se sèlman avèk telefòn mwen ke mwen t ap filme, men mwen te anvi pataje eksperyans sa a avèk nou. Donk, si nou ale tou, n a fè m konn sa, kite yon foto, kite yon kòmantè, kite nenpòt sa nou te ka vle di, poze kesyon tou, m ap entèraji avèk nou, m ap reponn nou, kèlkeswa si se sou chèn YouTube lan oubyen tou si se sou sit wèb mwen, laudience.com, ki gen yon pati tou ki dedye a kòmantè. Ankò, mèsi paske nou te gade videyo an, mèsi paske ou te vizite chèn nan si se pou premye fwa. M ap di w sa ankò, mwen renmen w anpil, epi n ap wè nan yon pwochen videyo. Bye bye.